Alo, alo. Yo, chen. Yeah. Yeah, e kòlèg. E kòlèg. M tande w anndan garaj la, ou mèt poze w, m ap rive sou ou, tande. Ba yo pa gen kouri ladann. Pa gen kouri ladann, se kanpe goumen l ye. Se pa kanpe goumen l ye, kòlèg. Ou tande, kanpe goumen l ye, pa gen kouri. Kanpe goumen l ye. Ou tande, kanpe goumen l ye. Pa gen kouri ladann. Ou tande w anndan garaj dominiken an, m ap vin pran w. M tande w anndan garaj dominiken an, Chada, m ap vin pran w. M ap vin pran w. M ap vin pran w, ou mèt tann mwen. Paske nou menm, olye nou ta bay vag, nou pito mouri pou nou ta bay kidnapè avèk vòlè, kadejakè vin triyonfe sou moun nou lan zòn nan. Enben, se rezon sa, m lanse mesaj sa avèk nasyon an, avèk pèp lan, vare 1, vare 2, pou nou tout met tèt nou ansanm, menm jan m wè n kòmanse fè l depi yè, nou kòmanse fè l antre nou, sa e pa mwen ki di nou fè l. Nou pap tire sou lapolis, nou pap batay a lapolis kòm dabitid nou pa konn abitye fè, men olye vòlè n ap bat avè yo jiska la bimbim paske la nou pap kite peti bwa yo tounen jan yo fè Kwadèboukè avèk tout lòt zòn yo. Se te yon zòn ki t ap fonksyone. Ke lapolis pran responsablite nou. Paske nou menm pèp la, mwen menm an pèsòn, m ap batay avèk nèg sa yo jiskaske m pa kapab. Jiskaske m bay dènye souf nou e yo p ap ka pran l. Chè. Se sa m t ap di nou. Men ekoute, ekoute, alò gen yon sitwayen nou sot ap. Yo pa pran zòn nan lontan. Yo gen 3, yo gen 2 zan depi yo deyò. Anndan zòn sa. Jounen jodi a la, malfra avèk nèg ki san konesans lan, li panse l ka teworize tout popilasyon an, nou menm nou se pitit Laplèn. Alò, gen yon sitwayen nou sot ap pale avèk li. Pèp Laplèn nan. Chè an, fon ti koute nou tou. Leve men nou byen wo, nou bay 24 èdtan pou nèg sa yo bay zòn yo. Pou Leta pran responsablite l. Nou menm n avèk Leta, pèp la a Leta, n ap soutni Leta nenpòt jan. Èske pèp la Pèp la avè nou, pèp la ap goumen avè nou, e pèp la pou nou, paske nou se pitit pèp. Gon sitwayen talè a ki di ke, chè an, fon ti koute n tou. Talè studio, gon kesyon pou ou, ou mèt tande, ou mèt pale. Gon sitwayen talè a ki sot ap pale, li di ke nan yon premye tan, se yon gwoup moun ki te nan, k ap fonksyone nan zòn nan, ou te kouri dèyè yo, jodi a la ki vin retounen pou di yo vin retounen nan plas yo. Èske se sa? Ou ka konfime sa pou nou, chè? Wi, se moun ki t ap vòlè, se moun ki t ap vòlè lan zòn nan, kounye a la nou te mete yo deyò, kounye a y al chache malfra parèy yo. Pou yo vin bat, pou yo vin met, pou yo vin tiye popilasyon an. E m pa konn konbyen moun yo tiye deja. Ok. Men yo di nou deja gen anpil moun ki tonbe, ou ka konfime sa tou? Non, e m pa ka di gen anpil moun ki tonbe, men lan teritwa kote yo ye a, yo tiye anpil inosan. Non, lè w pale de teritwa kote yo ye, èske se o nivo de Kwadèmisyon oubyen nan ki zòn? E an nan Bit Bwaye, an anba Mapou. An, alò, si m byen konprann, yo twouve yo nan teritwa Bit Bwaye pandan n ap pale la a. Wi, yo nan teritwa. Wi, yo nan Bit Bwaye. E ou menm, ou bò Kwadèmisyon oubyen? Mwen, mwen Chada. M Kwadèmisyon tou. Ah, ok, ok, ok. Sa vle di ke espas Bit Bwaye a, nan moman n ap pale la, se yo ki okipe espas sa a? Espas Bit Bwaye a, gon moso ladan yo okipe. Paske nou menm nou dèyè tribinal, nou dèyè simityè, nou Bigarat, nou e sat. Men anlè Bit Bwaye la, yo gen kontwòl la nan moman la. Presize pou nou, yo di nou gen plizyè sòlda chen an k tonbe. Non, nou pa gen, nou poko gen janm gon sòlda k tonbe. Lemond, m salye nou. Lanmò 100 jou, pa gen jou bra kiyè a, nou konnen m pa konn pè frapè. E m pral ba nou story batay m renmen a chen an. Batay m renmen a chen an, inosan l pa ladann, popilasyon an pa ladann. Se batay gang a gang. Ariel Henry, se ou menm ki prezidan nan peyi a. E yon lway boule m Ariel Henry, depi lapolis antre nan mwen nan goumen m renmen machen an. Konbyen pwoblèm nou bezwen pa ba popilasyon an m ka ba nou pwoblèm. Kòm on 50 nèg m voye lòt bò a m poko voye nèg. Kòm e Oje ki voye cha a pou chen mechan, kòm li menm a chen mechan e kòkòt a sigarèt. Bon, lè m te pran ektimatòm pa m lan nan site Doudoun nan, nou yonn pa t janm di anyen. Touye malere, touye malerèz, boule malere, boule malerèz, nou pa t janm di anyen. Depi lapolis antre nan goumen mwen menm a chen mechan, pwoblèm nan bay popilasyon an. M ap kraze Santo. M ap kraze Petyonvil. M ap, bon, depi e kote ta pati a mwen, m ap kraze yo plat. Kòm e Oje k ap voye cha ba chen an, talè w ap tande chen an k ap pale sou radyo, li di lapolis m ap sipòte w jan m kapab. Li kanpe sou radyo Zenith, li di chen an, li di lapolis m ap sipòte w jan w kapab. Anben si se gang k ap sipòte lapolis, peyi a pèdi mesye, peyi a fini, latè fini. Oje voye cha a ba li e li menm a Oje kòkòt a sigarèt. An lapolis chen an di e li k ap sipòte nou. Se pou sa nou raz anpil mesye. Depi chen an ka di l ap sipòte leta jan l kapab, peyi a fini mesye. Bon mwen, nou menm nou pa an afa moun, nou pa an afa popilasyon an. Popilasyon an, si w tande yon bal tire, ret lakay ou. Si yon moun kouri l kite kay li, konnen menm, konnen menm nèg yo, menm madanm nèg yo. Men apre sa, tout moun yo ret nan zòn nan. Yo di moun yo, yo di, bon, moun yo di yo menm yo pa an afè, yo ret lakay yo menm. E nou konnen, nou konnen popilasyon, nou konnen popilasyon e fanfa palè, tout prezidan t moute l ba yo chan. E depi lapolis antre nan goumen l ap ba popilasyon an pwoblèm. Ariel Henry. Ariel Henry. Pran reskonsablite w. Depi w wè lapolis antre nan goumen mwen menm a chen mechan e nèg la e gang li ye. Depi w kite lapolis antre nan goumen an, popilasyon an gen pwoblèm. E pèp la e pou ou l ap leve paske e ou k prezidan kounya. E ou k prezidan peyi a kounya. Peyi a e nan men w li ye w ap dirije. Lapolis ap kite m goumen a nèg la e bandi a bandi k ap goumen. Nou pa an afè a malere, nou pa an afè a malerèz. Se gang a gang k ap goumen, nou pa gen pwoblèm a popilasyon. E m te gentan rele chen mechan, m te di chen mechan konsa, pita pral pi tris pou ou. Aye chen mechan konnen m pa konn pale met la mwen menm. E yo konnen m pa konn pale met la. E m te di chen mechan mwen menm, e apre lagè m kontwole blese. Apre lagè m kontwole blese. Sèlman Ariel Henry pran reskonsablite w pase chen an mèt ta, chen an mèt ta jwenn on ti fil tou piti piti mwen m sou egwi l pap ka file m. Pase mwen m batay pa m lan, batay pa m lan, chen an konnen m mèt te ret a 5 grenn nèg m ap batay, m pa ta bezwen di w pou m voye 50 m poko voye ankò. Kòmsi se lapolis k ap fè batay la pou chen an, m pral konnen m pral m konnen m pral miltipliye ba yo. Sèlman Ariel m ta renmen ou pran reskonsablite w paske w konnen eksimatòm pa m pa piti mwen menm. Aye nou konn sa byen, nou konnen m pa janm pale met la. Aye nou konnen mwen m pap vante tèt mwen di l sale. Kite m goumen a chen an. Lè chen an pa kapab la rete. Kite m goumen a chen an. Kite m goumen a chen an. Kounya pou cha ap bay ap bay nèg yo bal y ap ba nèg yo gaz e yo pa janm tire sou bò chen an. E sou bò pa nou y ap pede tire yo pa janm tire sou bò chen an. Pou chen mechan di konsa se li menm se li l ap sipòte leta jan l kapab. Anben mesye peyi a fini wi. Peyi a fini wi. Ou konprann? La m ap gate yon doutans. M ap gate yon doutans pou m wè si lapolis ap kanpe nan batay sa aprè entèvansyon sa m fin fè a. A chen mechan pou m retire tèt sè nan tèt sòlda m yo. Paske nou konn nou konn kiyès ki 400 mawozo, nou konn kiyès nou ye byen. Se dlo m ap met nan diven mal konprann mwen yo san tèt sè m yo. Anben oke lapolis. M ta swete Ariel Henry ou pran gran reskonsablite w. Men ok mesi. Aplike nou. M ap salye tout moun Kafou Masa, tout moun Santo, tout moun Djaboul, an jeneral, ki t ap koute vòs sa. So, m ap salye tou tout moun nèt Kafou Chada, Bit Bwaye, k t ap koute vòs sa an jeneral. Komisè Roger, e pa favè nou fè w, ni nou p ap mande w padon. Ou konn 400 mawozo pa janm mande moun padon. Dezyèm chèf 400 mawozo a, Gaspillage no limit, bourik la, tipa tipa. Komisè Roger di konsa, l ap ba chen mechan lebwa. Nèg chen mechan yo nan cha, y ap mache pou moute sou nou. Men nou pa pè sa non. Fò pèp la ka konnen tou, popilasyon an, si gen viktim, Komisè Roger, yon manm, m p ap fin di se yon manm alatèt batay chen mechan, Komisè Roger. M ap di tout moun yo si nou viktim alèd de Komisè Roger. Nou pa janm pè moun Komisè Roger, nou pa ka mande w padon. Ou wè sa m di w non? Fè yon ti tan la ankò, ou wè sa m di w non? N ap fèmen Kwadèboukè plat. Nou p ap pale anpil anpil non. Sa pral pase la. Fè yon ti tan ankò, sou Kwadèboukè pral fèmen plat. Ou wè sa m di w non? Nou se bouk la nan men nou pa janm prese.